La fami, bonswa, kòman nou ye? Maten m lage, mwen te anonse nou, mwen pa lage boul sou paj, sou kont sa, mwen lage sou YouTube pou nou te ale. Pèsòn moun pa t gade. Pandan m fin afiche boul ke m te lage yo, nan pami nan boul ke m te lage yo ki fè aparisyon, gen nan nou ki di manti. Ebyen, aswè a, mwen fè eksprè menm m ap lage sou paj sa. Ebyen fanatik yo, sa n ap fè pou mwen? M pa mande nou lajan. M pa bezwen lajan nan men nou. Men, se abòne nou ka abòne, abòne. Pataje, kòmante. Boul sa yo gen plis enpòtans pase boul ongan ap ba nou yo. Pase lè ongan ba nou boul la, nou pa konn ki sakrifis yo fè sou li. Ebyen fanatik yo, nou abòne, nou pataje, nou kòmante. Silvouplè fanatik yo, abòne, pataje, kòmante. Ale sou paj YouTube mwen, ki se Similien Gary Peyizan. Abòne, pataje l ak yon lòt moun, jis pou nou kapab gen. Tande tout voice la, epi tout, wi, tande tout videyo a, jis pou nou kapab tande tout sa m di. Tout boul ki afiche ak sin dola yo, se te boul efikasite yo. Sa m pa met sin dola yo, se yo ka tonbe, men konsa tou yo gen dwa pa tonbe. Paske bòlèt se bòlèt. Ebyen fanatik yo, m pral afiche boul yo ba nou, men m p ap pibliye boul yo an odyo. Jis pou prèv ka, pou nou ka, pou prèv ka kapab blayi, pou verite kapab blayi. Ok fanatik yo, silvouplè, mwen di nou sa, abòne, pataje. Ke boul sa yo fè abondans, ke boul sa yo fè bonè nan lavi nou. Ok.